la, m pa janm konn kijan l rele. M ap mache vi devan an, m a wè si m a jwenn de twa moun k a ban m esplikasyon. Wi, min. O, men de twa mesye la, ban m mande yo. De twa? Mesye, kòman nou ye la? Nou la, wi. Silvouplè, se kòman zòn sa rele? Zòn sa? Wi. Li rele Kalebrach. Ou pa konn sa k rele Kalebrach la? Non. Men kote w prale? Kote w rete menm? Èske wout sa sot pi? Men e pa sa w ap pase nan zòn nan? Wi. Pa sa w ap, ki bò w bezwen ale? Ki bò w bezwen ale? Nan gran lari m bezwen. Nan gran lari, wè ti baryè sa w wè a? Antre la epi w ap soti nan baryè. W ap soti nan gran lari. Ou mèt antre nan ti baryè. Ok, tande frè m, pase m wè pastè e fè m moutre w li. Ok mesye, mèsi anpil wi. Mèsi anpil mesye. Ok tòg. Pa pou mesye, tande mesye, prete m sa nan tèt ou a, tande bay. N a gentan pale w lòt lè monchè. Nèg y ap pale sou do m lòt bò a, m gentan santi sa. Y ap pale sou do m. Se nèg yo voye m la mesye, yo di m wout la ap soti. Granm maten sa lòm yo pral manje. Poze w, poko kouri. Mesye, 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 mesye. Oh, ann al gade. Yon mesye mwen lòt bò a la rele nou, ann ale, ann ale vit. M pa konn sa l genyen, mesye, ann ale. Manje, ann ale, ann ale. Wi.